Joseph ye la, se sa k fè ke n ap peye menm jan ke Joseph ap peye. E nou pral la, nou pral, nou p ap ka antre nan detay, men nou pral ba w kèk ti bagay rapid pou w kapab konprann. Paske, menm jan ke w wè frè Joseph pa t kapab konprann, yo sanse egzile, yo sanse voye ann esklavaj sèl grenn frè a ki te ka ede yo a, pou yo pa t mouri grangou, lè se Ejip ki te vin sanse ap nouri tout lòt kote yo. Se menm jan tou ou kapab wè tou ke nan pèp Izrayèl la, gen yon ti gwoup ladan l ki sanse ap pase menm sa w wè Jozèf t ap pase la. Sa moun pa konprann, e ke se sa k fè ke m byen kontan Bondye te ban mwen opòtinite pou m al etidye, epi se pa tout moun, se pa tout blan ki rayi nwa. Okontrè, gen yon pakèt blan k toujou ap eseye ede nwa yo. Menm lè Martin Luther King t ap mache, te gen yon pil blan ki t ap mache avèk li, ki t ap pran kout wòch ansanm avèk li. Donk, ki vle di, le pwoblèm ki genyen, sè ke anpil moun pa ka konprann se yon batay espirityèl. Lè Satan fin itilize blan yo pou fè sa l fè, apre sa, li pral pete fyèl yo tou. Donk, ki vle di ke se sa ke nou pa kab konprann, anpil moun ki fè yo, anpil nan yo vle rayi blan, e byen ke m di w gen anpil bagay m ap tande sou entènèt, e jèn timoun yo k ap koute yo, m pa ta vle yo pran direksyon sa a, paske gen yon gwoup kounye a ki ann Ayiti, youn nan gwoup mesye Izrayelit yo, m toujou gen pwoblèm a mesye sa yo, m te gen pwoblèm a mesye sa yo depi m te Nouyòk. Donk, pou nou pase nan pati nwa yo, ki fè ke yo menm yo pase mizè konsa, paske yo menm depi lontan nan Labib, yo sanse te deja gen pwoblèm sa a. An nou li yon de vèsè pou kapab konprann, pou fè anchènman an pi byen avèk Jozèf. An nou gade, paske Jozèf te fè tout bagay sa yo, Jozèf te pase tout mizè sa yo, paske yo wè, premyèman, li gen yon vizyon, li pral gen yon dominasyon, eksetera. Epi dezyèmman, yo te bezwen bloke li, donk yo voye l ann esklavaj. Nwa a li menm, premyèman, se paske nwa abandone, li lage Bondye, menm jan Jozèf, frè li yo, abandone li, e si se pa t Jozèf, si Bondye pa t kenbe Jozèf an vi, yo tout t ap mouri grangou. E menm papa Jozèf. Donk, ki vle di, nou wè la a menm bagay la, nwa a li menm, ki krim li fè? Premyèman, li abandone Bondye, se sa k fè w wè nan tout Bib la, e depi se kote w wè ki se nwa yo, e Bondye pa jwe avèk yo, paske Bondye konnen yo, li chwazi yo pou yon bagay. An nou ale nan Kantik dè Kantik, chapit premye, n ap li vèsè 5 e 6 pou kapab konprann ke nwa yo depi lontan, yo menm, pi gwo krim yo fè, se paske yo nwa. E apre sa, dezyèm krim, se paske yo abandone Bondye. Donk, si w yon nwa, ou rete nan Bondye, e premye bagay, Bondye montre w ke malgre tout lòt moun ap pase mizè, men ou menm ou gen pou w jwi, ou gen pou w manje les meilleurs froments du pays. Ok, an nou ale nan Cantique des Cantiques, e nan vèsè 5, li di, Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem. Ou tou wè la, sa se te yonn nan fi nwa yo ki ta pral marye avèk Salomon. Men fi sa a te yon nwa, yon nwa chabon. Se sa k fè kòmsi m ta ka di w ke lòt yo t on ti jan pa renmen l. Li di, Je suis noire, mais je suis belle, m nwa, men m bèl. M ap pale avèk nou, pitit Jerizalèm yo. Li di konsa, M nwa tankou e tant ke nou wè nan Keda yo. Keda yo se yon seri de bèl tant avèk po bèt nwa ti mesye Izmayelit yo te konn fè. Li di konsa, M nwa tankou rido ki nan palè Salomon, yon seri de bèl rido nwa. Vèsè 6, li di, Pa gade m mal paske w wè m nwa. Li di se solèy la ki boule m konsa. Ou konnen nwa a lè w mete l nan, se sa k se diferans sa k te genyen ant endyen yo avèk nwa yo. Endyen yo depi yo mete yo nan solèy la depi a 6 è di maten pou 6 è di swa, yo pa ka pran, yo pa ka pran sekous la. Ou pran yon blan ou mete l nan solèy la depi maten jiska swa yon ti moman w ap tande l gen, men l gen, m bliye kòman yo rele kansè sa, kansè di po, m kwè tèl bagay noma, melinoma. Men nwa a li menm Bondye ba w yon melanin, tout tan w rete plis nan solèy la, tout tan w vin pi nwa, ou vin gon shade k ap pwoteje w. Donk fi la di ke se solèy la k boule m konsa, si w wè m nwa konsa. Vèsè 6, li di pitit manman m yo, Ou wè se toujou se yon afè de frè avèk sè ki jalou paske se yon bèl fi li ye, li ta pral marye avèk Salomon. Tout moun deja wè ke li pral alèz, li pral sanse, sitou Salomon renmen l. Li di konsa ke pitit manman m yo, yo te fache avèk mwen. Li di se sa k fè w wè m nwa konsa, yo lage m nan chan an, se mwen k ap travay. Se li ki te sanse ti bòn nan, ti esklav la. Li di viy pa m lan menm, li di jaden pa m lan menm, m pa t menm gen tan pou m gade l. Donk ki vle di, sa a nou wè la depi lontan ke nwa a te toujou gon chay, chay l ap pote. An nou kontinye paske nou pa gen anpil tan, men n ap fè kèk referans pou jèn timoun yo lè yo mande nou kesyon. Paske gen anpil jèn timoun kounye a m tande k ap touye tèt yo. Paske chak ti moman, toutalè ankò m tande ke yo sot touye yon lòt jèn timoun ankò nan menm bagay sa yo k ap pase la. Donk ki vle di, ou sonje ke sa se yonn nan bagay yo ke nou wè klè la. Nou ale ankò nou wè ke pli souvan, kisa edmi an fè lè l pa vle w jwenn sa Bondye rezève pou ou a, menm jan l pa vle Jozèf jwenn sa l te rezève pou ou a, menm si se pwòp frè w, pwòp manman w, pwòp papa w pou l drese kont ou. Paske menm manman Jozèf ak papa Jozèf te di, a, Jozèf, monchè, kounye a w ale twò lwen pou w panse ke mwen menm a manman w, nou menm ki fò pou nou ta va vin desann devan yon bagay konsa. Donk, ki vle di, si w ta va gade kounye a la avèk mwen nan Jowèl 3, 6, w ap konprann poukisa ke yo te pran Jozèf, yo egzile l pou Jozèf, pou yo retire Jozèf nan pye yo. Paske yo wè ke papa Jozèf te renmen l anpil. Yo wè l te kòmanse ap achte bèl, bèl rad, kòmsi rad la l t achte pou Jozèf la, se yon rad ki senbolize ke se Jozèf menm ki ka petèt vin pran dwa denès yo nan men yo. Donk, mesye yo, se menm rad sa yo te pran, yo benyen nan san, yo voye ba papa, yo di, gon bèt ki manje Jozèf. Donk, ann nou ale kounye a la nan Jowèl 3, pou wè poukisa Satan pafwa l sèvi avèk moun pou egzile w. Sa pa vle di se pou w rayi moun yo. E nan Jowèl 3, n ap li vèsè 6 e 7. Li di konsa ke nou vann timoun Jida yo, timoun Jerizalèm yo, avèk timoun, nou vann yo a timoun Javan yo. Javan yo se Grès, se Lagrès. Sonje ke Noye te genyen twa pitit, se Sèm, Kam e Jafè. Ni Sèm, ni Kam, toulè de se te nwa, tout kote yo. Si w pa vle kwè, e mwen menm m remèsye Bondye l te pèmèt ke m t ale nan kolèj yo. Tout sa yo m aprann yo, se pa nwa ki aprann mwen, se blan ki aprann mwen yo. M gen liv yo, m fè rechèch yo, m gade. Dayè, Etyopi se sa l vle di. Se Kouch ki vle di nwa. E Ejip, Kam, Kam se yon mo ki vini kòmsi ki vle di, si w ta va gade l nan lang orijinal la, ki gen konotasyon kòmsi ou yon kote cho, kòmsi w ap swe tout tan. Tout zòn sa yo se te nwa ki te nan yo. Ejip, se te toujou nwa ki te ladan l. Menm lè yo te di w ke Ejip se pa an Afrik li ye, jiskaprezan Ejip se an Afrik li ye. Donk ki vle di, li di konsa ke nou vann tout timoun Jida avèk Jerizalèm yo. Sonje m di w ke Jafèt li menm, se la ke Grèk yo sòti, se la ke ou wè Gòg, Gomè, ou wè tout bagay sa yo, Magòg, bagay sa yo. E Sèm, se la Abraram sòti. Pitit Sèm yo te toujou ap antre-marye avèk pitit Kam yo. Se sa k fè w wè se pitit Kam avèk Sèm ou wè nan tout Bib la. Se pitit Abraram yo k ap marye avèk Kananeyit, Kananeyen yo. Lòt jou nou te pale de sa, nou te montre w ke gran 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 papa Jezi, Jida, Jezi sòti nan tribi de Jida, nan Jenèz 38, li montre w trè klè ke yon fi kananeyèn ki te sanse bèlfi Jida, li twonpe Jida. E si nou pa kwè m, nou kapab mande bishop la oubyen pastè Jean. Li al kouche avèk Jida, gran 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 papa, gran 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 papa Jezi. Epi se la l vin fè jimo, yonn yo rele Zara, yonn yo rele Zera. Antouka, ou kapab jwenn referans lan nan Jenèz 38, epi w ap wè menm bagay la, Tama nan jeneyaloji Jezi nan Matye chapit premye. Ki vle di, se Kananeyen yo, Etyopyen yo, tout pitit Kam yo ki te vin melanje avèk pitit Abraram yo ki vin bò Jezi, ki vin bò Izrayèl aktyèl. Donk, ki vle di, se sa k fè kounye a la, m gen pwoblèm avèk Izrayèl kounye a la, paske menm Etyopyen yo ki montre ak de nesans yo, paske m pa twouve yon pi bon mo pou m ta mete nan sa, ki montre ke yo menm yo te ann Izrayèl depi dèzane avan ke moun ki ann Izrayèl yo la, yo vin blije aksepte sa, men yo rele tout nwa yo ann Izrayèl, tout pitit Izrayèl nwa yo lòt bò a, yo rele yo Kouchi. Kouchi ki vle di ti nwa, ti blaki. Se sa w ap jwenn nan liv de Sofoni. Si w jwenn, si w gade nan liv de Sofoni, vèsè premye, pwofèt sa a se te yon pitit Kouchi ke l te ye. W ap wè mo sa a nan tout Bib la. Se sa k fè w ko wè ke yon pil moun pa konprann trè byen. Yo panse lè yo di w Moyiz te marye avèk yon fi nwa, yon Etyopyèn, ke Moyiz li menm se te yon blan. Non, se pa konsa l ye ditou. Miryam pa te dakò paske Etyopi te an gè lè sa a avèk Kanaan. Men si w gade nan tout Bib la, w ap wè ke menm nan Sòm, m pa sonje si se Sòm 68, kote l di, Letyopi accourt les bras tendus vers Dieu. Etyopyen yo gen pou kouri ak de men yo anlè vin jwenn Bondye. W ap ale, w ale toujou nan tout pwofèt yo, kote pwofèt yo di lè Bondye kòmanse ap rasanble pèp li, li prale jis odela de Letyopi, li pral tout jis nan zòn Etyopi yo, anlè nèt, li pral chache tout pitit li yo, avèk nan tout il yo ki genyen yo. Paske pitit Bondye yo kounye a yo dispèse toupatou. Donk ki vle di ke nou kapab konprann trè byen ke poukisa nwa yo menm, menm lè kòmsi m ta ka di w ke yo vin aksèpte pou yo vin, lè le christianisme kòmanse, se lè sa ke lòt pèp yo te kòmanse, paske pou jiskaske lè w rive nan Ak 11, m kwè Ak 11 vèsè 11 avèk vèsè 19 avèk 20, yo di w jis jiska nan epòk sa a, bòn nouvèl la poko ale a ankenn lòt pèp ke se sèlman ke se pèp Izrayèl. Donk ki vle di nou wè ke menm nan kòmansman legliz, n ap di sa, paske nou pa gen kont tan pou fini, pou nou fini, menm nan kòmansman legliz, si w ta gade nan Ak 13, ki vle di nan tout ansyen testaman.